Aktyèlman nou sou lali kote yon pakèt moun rive bloke, y ap mande depa Jovenel. Li 6 fevriye, li fè midi kèlke minit, men kòman sa ye. E ou menm nan zòn pa w la, kisa w fè? Kisa w fè nan zòn pa w la? Kisa w fè pou leve kanpe, pou di non avèk sistèm sa? Biznis yo gentan fèmen, makèt sou lali fèmen, anpil biznis gentan fèmen, elèv lekòl yo ap kouri, men nou kapab wè sa, anpil katouch ap tire, elèv yo ap kouri la, men jan elèv yo ap kouri, bagay la pa bon menm sou lali a. Ou menm ki gon timoun, jere l, paske bagay la pa bon menm. Gade kòman sa ye, si w jis anba, w ap wè l, se konsa bagay la ye. Pa gen wout pa bwa, Jovenel dwe pati, Jovenel dwe ale, kite peyi a. Ann ale, ann mobilize, mobilizasyon an ap kontinye jiskaske Jovenel kite peyi a.